Ou konnen sonj ke m te fè a, se pou lakou sa menm ke m te fè l. Ou konnen Jezi te mouri, li te resisite, se pou nou menm lòm. Nou pral antre nan lakou sa, nou pral ba yo levanjil la. Amèn. Ann antre pou n ba yo levanjil la. Li di li va ba nou lapè, lane kè nou an. Beni w. Amèn, pastè. Amèn, pastè. Bon travay. Bon travay. Amèn, nan lakou isi. Amèn, nan lakou isi. E, silvouplè, aksepte Jezi. Nan non Jezi nou ye isi, nan men nou ki prezante Jezi nan lakou isi. E nou Jezi, e nou Jezi tèt nou. Se pa bagay di se Jezi tèt ou. Se, si w poko aksepte nonm ki fè syèl la avèk tè a, ou poko Bondye di sa. Antouka, gason, ou pale twòp isi. M pral, ey, timoun, kote granmoun nou? Manman! Kote granmoun nan? Manman! Sa nou vin fè la? Nou vin travay? Bondye beni w, madam. Bondye beni w. Bondye renmen w. Lapè Bondye avè w. Kisa nou bezwen? Yon mesaj m te pase ba ou la wi, silvouplè. M pa konnen si w ap prè pou tande l. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè, ala ou gran Jezi. Mèsi Jezi, mèsi Senyè. Aksepte Jezi. Men kiyès ki rele Jezi a? Jezi, nonm ki fè syèl la avèk tè a. Se li menm ki nou pase ba w jodi a. Se Jezi sa a, se Jezi ki fè syèl la avèk tè a. Se li menm nou pase ba w jodi a. Alò, mwen panse w ap eseye konprann mwen. Paske se li menm ki te mouri sou bwa di Kalvè. Yo te fè l pase yon pakèt kalamite, se te poutèt nou menm. Wi. Bon, fè m rele anperè a pou m konnen kisa l ap di ansanm avè nou, paske m tande n ap pale m nan kesyon de Jezi. Mwen m pa konn kiyès ki rele konsa. E nou konn nan lakou isit, nou pa sèvi a Jezi. Nou menm ki Jezi tèt nou. Nou pa sèvi a Jezi. Amèn. Alelouya. Okazyon pase pou nou fè sa ki byen. Paske nan jou sa yo n ap viv la pa bon menm. Alelouya. E kiyès ki voye moun sa ba isi? Nou vin travay. Èske travay nou vin travay? Ki mesaj ou vin ban mwen? M di w achte kredi nan men w.